Mezanmi, nou ka panse se blag. Gade kote aktris Angelica chita pou l ap manje. Pa di m pa fè sa non. Pa fè sa, m pap ka pran sa pou kò m. Mezanmi, èske nou wè? Èske nou wè ki kote aktris Angelica chita pou l ap manje? Li fin mete yon bagay nan tèt mwen, m ka konprann anndan chanm nan pa gen yon sèl grenn chèz la k genyen. Donk m montre nou chèz la. Tande a pwosede. Men grenn chèz la. Men kòm li mete yon koulè nan cheve m, epi l al pran manje anndan. L al pran manje nan sal a manje a. Ou panse l te ka chita devan l fin manje, epi aprè l ta vini? Non. Li vini, li vin chita la. M pral montre nou sal a manje paske nou ka panse se ka petèt sal a manje ki pa genyen. Ki fè, wi. Kote m pral la, w konn chèche. Ki fè li fè gwo aksyon sa. M pral montre nou. Eh, nou wè mezanmi. Nou wè, men sal a manje. Si l pa t vle chita sou sal a manje, li te ka kanpe la oubyen m pa konnen. Li pa fè l. Men, li sot pran manje, men, nou wè? Oubyen si l pa t vle chita la, li te ka chita la. Èske nou wè? Sa vle di, se pa premye. Aktris Angelica, mèt lage l? Wi, ou mèt lage l. Ou panse si twalèt mwen pa pwòp, santi bon, m ta vin chita la pou m manje? Paske l pwòp, li santi bon. E bon zen. M ta vin chita nan twalèt pou m manje. Zen an pwès.